Le, ki deside alvole nan yon l'ekliz. Oh oh, pandan yon travesse klo tsi ya, pou tombe an dan la kou ap wal pran sayo ge pou yon pran an dan espas la, vup yon bay kou ran, tou le kat ou pran sezi we etande sa ki rive mesye yo rale che zou. Bonswa tout moun, kouman nou ye, se yon plezi ankayon lot fwa pou nou re-konekte sou platform Paola. Ou menm ki fek tombe sou video sa, ki apen monte sou chanel si la, gade. Wapwe yon ti bouton ki make subscribe, pa ezite klike sou li. Metel sou tout, yon fason ne pa de video ki tombe. pou ke ou kapab jwen notifikasyon e pou kapab toujou rete konekte ansam avek platfom si la Zami ou Fouko. <coughs> Cheme ratreme la dayo senye ney. Se sa po veb kreol la di. Ou bie jan nou te kapab dil tou. Le devin nan dey yo, let kaye kase te tou. Gon ekip vole, Mesye sa yo aranje yo pou yo vole materyel elektronik, spike, baf, at an pil lot bagay anko ki kapab fe son pep aisyen. E defwa yo menm kon leve jeneratris. Ge kote nan la vi ou pa al vole? Depwa al vole la, wapre si kontre ansam avek zo gran nou. Mesye yo aranje yo monte komplo pou yo alvole an da yon l'eglize apre ke responsab yo yo fèk achte yon paket materyel pou kapab fè son. Fè se se bien eme ou konen difikilte ki genye nan kesyon kouran. Oh oh! Me si yo fin aranje yo, yo pase soumi pa deye paske lor evole alvole nou espas kwen m souvle. Gede kou ki prepare, yo te deja Pase nan la jounè gade espas la ou bien yo ge kek moun mèm an dan l'eglise la ka bayo e fè informasyon sou sa ka pase, yo kone ki kote materyèl yo ye, ki bo yo ap rentre, ki pot pou yo louvri pou yo kapab bote yo. Paske nan la kou l'eglise yo toujou gon moun ki rete 24 sou 24 mwen kwa yo rele moun sa yo konsyèj. Ki toujou nan la kou a pou propte si toutfwa ge servis kap fèt pou kapab louvri le servis fini tout pou kapab fèmè. Toujou goun moun nan espas la. Ebyen, mè chè akou patriyot, ou konè, kèsyon elektrisite ya, goun seri de zon, se fil yo pase, mèm l'Eglise souprise. Nan mouman mè chè yo ap travesse, pou yo tombe an de dan la kou l'Eglise la, pou yo alvole ya, oh, oh, mè mm, pa konè sak pase, eske goun zanj ki pase nan EDH, vup, Yo bayi kouran, kouran yo bayi la pep aisyen, men se yo tap travesse fil sou tet mi, leg yo griye. Ah, ah. Genyen ki telman griye mal malerezman, nou pap ka montre yo tout imaj yo, men yo kapap gade gren foto sa ansan mak mwen. Sa se yon nan yo freze se bieneme ki sot tombe, Repren, lot yo menm yo, tou ne la fi menet, wou. Men sa li menm li te pon ti bagay tou piti, men sa pa empeshe, tout san li seche, epi li so tombe pok. Li mouri. Dok neg sa yo, yo papi chanm volen ankon nan la vi yo. Chi men rat reme, la dayo senen. Ou reme volen, nan volen yo ap tou yo. Sak pa se mesye, yo freze se biene menk al volen nou l'eglise. Mwenm di nou ge koto pa al volen nan la vouw. E nan peyi da iti, goun seri de espas ou e bandi ap rentre map kle ansamak ou, se passe ke vin genye pe, vin genye pastek inan gang, ebyen neg a zamyo vin san respet pou espasa. Pase ke map kle ansamak ou, mwen menm lem tou piti nan kesyon l'eglize, freze se so bieneme. Neg la, tap di betiz, oubyen le so d'vor lon bagay, Lè la passe devan l'eglise la goun fason la p'komportel. M'kles ou sa. Mèm jantou, nan la kou la kay mwen, gè de kote moun pa al entre pou al volè wapre t'la. Bon, m'ekspliko. M'kontontom, alo, an gran-gran tontom, misere lè gadyen. E pa pou sa reze bali non gadyen. Ou a mesye si la? Mèm si ou te, wè chade kap tombe pip-pip. Paske li gen yon grotey. Gepye chadek ki bay sou oud, gran oud la. Noure le zon sa oute, e bien, patriyot, paka, ou teras an poves. E bie me chè akou patriot, moun ap pa sou baka pran mò ou teme ta ter. Talman sonèk ki s'trik men, bon moun ouy, depouman del, rentre nan jade la, pap pap wap ramase wap pran, mezi son kapote. E pap djou pap pran a goch, pap pran a doit, men zafè rentre nan afèl konsa pa ge bagay konsa. Sak fe misye vini chanje, misye tege sek rejim banan. Pandan pitit li, prale nan egzame, vole pase, li koupe tou le sek rejim banan nan. Sa vini fe ke, se papye ten li, li tal mette nan plan pou le jwen kob pou le foye pitit la nan egzame. Aktiyelman la pitit sa se gro dokte nan peyi etranji. Li di sa son de respektan, mpa ka gran moun, mpa ka sitwaye pou vole ap rentre nan la kou mkon sa kon sa. Vin metem non ka fouse papye tem pou malplane, pap gen de respektan kon sa, anko kap fete nan la kou la kayi. Non oh, oh. konen vole, depil fin fon kou, li bin pase, la pa vi tou nan kou pou vin vole menm kote ya. Gwa mwen sote, nepot 5 hektar menge plizye fami ki rete sou li. Eh bien, mes chers compatriotes, li rangés jardin. Les rangés jardin en province. Même si a pieds sont regardez-nous. avec tellement bien mis. regardez avec tellement bien mis. Rentrez-les. oiseaux pieds ou les pieds oiseaux, les oiseaux fait Ti zwa zo so fè, nish sou pil, piye bo a fwi, wap manje kashi man, rentre mwa sou kapab. Li pa evito, li pa relo. Bisye te gon jade kan, kan sa rele, kan blan. Yo rele l kan to wotou. Kan sa freze se, so kan ki bay gro ne. Li ge kan blan, li ge kan to wotou. Sete de kan, kan blan. Li bay gro ne, pi l dous li, li fè. Son kan ki difisil pou kase. Ase, lo ta de li, ouwe, ni po a, ni an da kan na tou fon sel. Se jia wakap koule le konsa, ou konti nye tor de kan na, epi wabwad lou a. Ou, kan na douz. Go kan tou kire le kan to wou. Kan sa wouj, freze se bine me. Kan na gro neg. Kade nou, ouwe, wakap koule le konsa, ouwe, go se pon yet mou, defwa konti jenon seri de ne kan ki laje sa. Kan na plen, ete agra freze se. Gon seri de moun ki pran plezi, vole kon nan. Par kon, ki kote lte sotan seman vek plan kon sa. Me, kon nan, nan pwes, kon nan ge vif reze se. Yap vole kon, yap vole kon, yap vole kon. Ebi koun ya la, li gele mette, tu voudra, nan kon. Moun nan vini, li rentre nan jade, li fin koupe kon. Le pou leve kan met sou tèt li pou la le. Ah, ah. Gou magay ki pat si nan dol. Ouach! I fe woy! Woy! Mi se oblije met men a bouch li, mwen jen gason we. Pase ou baka nan jade mouni wapre lan mwe kon sa. E voloy. Woy! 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 Magay la ti. I mete baki kan nate, li viri gada goch, li viri gada dwat. Ebi l pap li pren lankan pou l chaje l pou l ale. Kou lot dezyam fred ki tobe nan dol. Ouach! Ouay! Ouay! Misye vin pa kasi pote paske bakay la pike. Misye kite kon nan pou l pete kouri kite jadey. Oh! Oh! Hey! Li pou sou fred vral se so tombe. Bon vwa ki di l. Totom deti oum. Poutan ni la we. Oui. Misye pleve pou l kouri. Ra! Misye pren makak lan jadey. La pren makak devan dey. Yepe pa yisey. chaque macaque qui tombait bon ma chouelle nan riel dol voix dit tontomté dit pourtant ni là oui autant de sam dollar son question tontomté dit pourtant ni là oui mais si a crié, e la pete courir la djayi la prend macaque oui chine mon a passé il a et la coua li ferme parce que ce n'est pas toutes là La le nan espase sal gen l'ot kote la l'dravay. I pa arete nan menm espase ki de pil jaden sa yo. La pren kou, la pren kou, la pren le. E pi vwap di, m, totom te di, poutan ni la, oui, wi. zombi ka bat li nan jaden kon sal. Ah! Hey! Se pa tout kote wal vole nou lò se vole. Se pa tout kote, mkle ansama, se pa tout kote wak rentre vole. Ou bat plante wap mache rekolte. Ki entasyon? Ou te plante kan wav vin koupe kan nan? Ou te plante chadek wav vin ramase chadek la? Ou te plante banan wav vin koupe banan nan? A ah, a. Ah. Chak pou misye ale, wish! Tonton mte di, tan ni la, wii. Pardon, mpa pfe sa ankon nou, mpa pfe sa ankon kite male tan. Pri. Misye apresi te briye, moun ap gran jounen, wii. Moun ap pase sou gran teras tayo ap tande relan do jade, wii. Se wish! Ou kon wè, lè ban rara pa se gonjan, e kom wè e sa wè lanko, e raso, wè la, gonjan raso a fe kèch, kè se se bè ne mè ou souvan di, se zombi wè bat, mè bak, kon ne pati sa nou, e bè se kon sa, wè chine a tombe, nan dovo lè a nan jadeyan. E kote jadeyan e a freze se, se gran la kou, e kote ton tom a lè al, ne po 3 zè tan, kote, kote l'abite ya, 3 etan pou l'mache, pou l'tounen, pou l'vin nan espase sa, paske l'te reten la. Nan yon ton, l'vin li kite l'ife jaden selman, la l'reten nou lot espase ki pi prebouk la. Wishin ap toube, wishin ne, sa pat vreman gey komunikasyon, kesyon telefon, kounya misye pase tout nuit la, apren baton nan jaden. Se moun ki vini nan mache, machen ki vini achete nan espase la, yo bay nouvel la, pou bay ton tom nan bouk, nan deme mate bonè, pou l selè mi let pou l montè, pou l chèche, moun li si pose chèche, pou l rentre nan jader, pou l alret sire jen nga son wak apre wichin. Ha? Le orif e o or jen misye bleu, telman l pre makak, li fè tout nuit la pre baton. Baton! Misye sou a ba makak. Sou! Telman zombi bat li. Me kounya la, le zombi batou. Se gwo riset pou yo fè pou pou pa mouri. C'est gros remède pour yon faire boue pour... Et pour donner des zombies, des bateaux. Ils ont beaucoup de l'air. Ils ont en province. C'est ça, nous comptons ça. Et mais quand les que qui arrivent dans le jardin, ils hein? vient ensemble avec des fêtes, des rangées, etc., ils fait ça pour y'a venu, pour fait. Ils fait remèdes pour les jeunes garçons. Hein? OK Et puis quand ils sont là, il sont ensemble avec le pardon. Gou fason, yo sot avel, epi yal enten de li kay gang gang, yo fin fesak pou yo, yo gen pou yo te fe pou li, apre sa pe pa isyen, koumi siye bon, pi es moun pa chanm te depale de li ankon nan blok sa, li tou ramase paket li, li kite zon nan, la le sen do men pe pa isyen. Li pa chanm toune ankon, ge kote ou pa antre wal vole. Depi se lopra le, atasyon gason, ou ka tou reti, Se vole ou reme vole, kou kote ou aprive, ou pap ka vole. E se la tou, y ap tou mette fe ansama kou. Sou gen chans yo patou yo, di bon di men si. Me gede neg mwen mkone, ki kon pran souflet nan men zombi nan jade. Se sou kaban la ka yo yo al kouche yo mouri. E se si le yo sot tombe ap epayise, zombi an geta rive joun men jade. Li pral fet dezem zombi yo pral mette ve jade. E bagay mwen mkone mabdou la la. Atensyon, sak pa bourou, pa mayel.